jan bagay yo vire la, Lakou dèkont mande kanpe sa. A Lakou dèkont, Kou kasasyon di pa gen mwayen. Non, men se depite yo ki adrese korespondans la a Gary Bodeau pou enfòme l de sitiyasyon minis nome an devan lajistis. Donk, an fonksyon de sa, fò ke yo ta tann desizyon lakou an pou pèmèt aske premye minis lan li menm li ta kapab prezante deklarasyon politik jeneral li. Donk, se pou pwoblèm ki genyen o nivo de lajistis yo rezoud dabò pou pa al antrave premye minis lan lè l rive an fonksyon. E lè yo fin vannen gen 5 grenn yo genlè pap ka kenbe. 5 grenn sa yo, yo wè bagay yo pa klè pou yo. Yo pa klè, gen se nan kouri prese prese lè al fè yon pote boure, y al peye yon 5 an enpo yo te dwe. Men yo gen lòt ti pwoblèm ankò. 5 grenn sa yo, yo ap chanje yo. E nan chanje chanje konsa, e si w ko wè otorite, gwo enstans gentan pale, Fritz William, finalman, genlè nan enpas. E donk, pou jounen jodi an, kiyès ki pale? Se repriz seyans lan. Seyans miz an akizasyon. Ebyen, zanmi oditè, jodi mèkredi a, tout zye, yon lòt fwa ankò, rete brake sou Bisantenè lan pou konnen kisa k pral pase, piske se repriz seyans ki gen pou wè ak miz an akizasyon prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Men gen anpil depite ki pè kou sourit e k ap tande nou la. E donk, yo pè Bisantnè a. Bisantnè a vin yon kote enpratikab pou yo, pou tout moun prèske. Men yo menm pou sa yo te wè nan dènye seyans avan yè, kawotchou machin plat, vit machin kraze, yo di Gary Bodeau yo pa ba l garanti ke y ap desann. E Gary Bodeau di yo, tout bagay gentan sou plas, tout bagay ap aranje sou plan sekirite pou yo desann, sitiyasyon y ap gen kontwòl li, men depite sa yon ti jan renka renka. Antouka, randevou jodi mèkredi 21 out 2019 lan, kote divès òganizasyon, tankou Fwon Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Estab ak Demokratik, li kwè se yon batay gwoup minoritè nan chanm depite a pèdi an lagan. Fwon an ki estime se teyat depite opozisyon yo ap fè, kwè pa gen okenn mwayen pou gwoup minoritè lan ta abouti ak demach sa a. Ann fin tande Rosemond Jean, kòdonatè òganizasyon sa ki yon òganizasyon pwòch pouvwa a, wi, pwòch pouvwa a, nan mikwo Jean Paul Lundy. Demen, o nivo chanm depite a, pa rapò a mizannakizasyon ke mesye depite yo di ke yo ap fè a, se ke pou mwen, se teyat la k ap kontinye, yon teyat ki pa gen dè atis, kote palman ap envante dè atis, e se sa ke nou pral gen pou nou gade demen. Poukisa? N ap fè fas jodi a ann Ayiti a dè politisyen avèk chèf, sepandan nou pa gen dè zòm deta e dè fanm deta. Dè zòm deta, yo toujou gen enterè pran dè desizyon pou yo kite pou listwa, pou de jenerasyon an jenerasyon. Mesye yo jodi a, yo santi yo tèlman prale lèd, enben yo envante yon bagay ke yo rele mizannakizasyon. Se vre, mizannakizasyon an, se yon ak konstitisyonèl, konstitisyon an konnen ni, men sepandan, gen yon ansanm de mizanplas ke yo te dwe fè dabò pou premye esperyans, yo pa gen okenn agiman, yo pa gen okenn tèks de lwa, okenn tèks de referans, okenn règleman entèn pa travay sou anyen, tou senpleman yo bezwen, yo di pèp ayisyen se yon pèp ki enbesil, enben yo di y ap pale, yo pral mete prezidan an mizannakizasyon. Ap gen yon sèn, yon mizansèn, e mizansèn nan, ankò se pou kontinye bloke peyi a, pou anpeche peyi a ale delavan. Mwen m pa menm panse demen ap gen vòt. M pa menm panse demen ap gen vòt. M pa menm panse demen depite yo vrèman ap reyini an òm deta pou yo di pa gen matyè pou mete prezidan an akizasyon. Nou pral sèlman twouve nou demen nan yon lòt batay. Nèg ap mande dokiman, nèg ap mande papye, nèg ap di prezidan depite te dwe mete papye a dispozisyon yo. Nan chapit ensekirite, fenomèn sa k ap vale teren nan 4 kwen peyi a preokipe sendika transpò a. Nan sans sa, yo anonse yon mach pasifik pou vandredi k ap 23 dawout lan. Atravè mouvman sa, sektè sendikal la pral kontinye denonse monte zak ensekirite ak vyolans ak zam, sitou nan rantre sid kapital la. Sendika transpò a ap mache tou pou kontinye reklame jistis pou kamarad yo Romain Romency Morency, nou sonje k te mouri sasinen nan dat 8 dawout pase an e toujou nan kad mouvman sa a, Pwotestatè yo, yo anvizaje al depoze yon plent nan pakè Pòtoprens kont Leta ayisyen. Sektè sendikal la ankouraje lòt sektè nan lavi nasyonal la vin patisipe nan mach pasifik sa a. Repòtaj Jean Georges Blaise. Ansyèn lejislati a ki manke kite po l li menm ansanm avèk chofè l sou Bisantnè a nan kad fenomèn ensekirite a. Yo vini ranfòse lis moun k ap viktim prèske chak jou nan zòn antre sid kapital la anba bal atoufè ak zam ki kontinye achte espas la lajan kontan kote okenn moun k ap frekante sikwi a pa epanye anba atak malfèktè yo. Pou di non ak tou sa epi mande otorite an plas yo pran bon jan dispozisyon pou mete lòd nan dezòd, sektè sendikal la anonse yon mach pou jounen vandredi 23 out lan kont ensekirite a. Marcelin Jean Philippe. Nou ap òganize mach sa, kote ke n ap reyini Pòtay Leyogàn apati de 10 è 30, tout chofè, tout pwopriyetè, bon, tout sektè ki di yo pa dakò a sitiyasyon peyi a jan l ap fonksyone la, ou envite a patisipe nan mach sa. N ap rankontre estasyon Pòtay Leyogàn nan, n ap monte ri Oswald Durand pou n rive Palè Nasyonal, nou ap fè 3 tou palè a pou n lanse yon mesaj bay Prezidan Jovenel Moïse pou n di halte la! Sèt fwa si fò w fon kanpe, fò w met gason nan tay ou. Pandan mach lan, pwotestatè yo dispoze al plante pikèt tou devan palman ayisyen an ak palè jistis Pòtoprens. Kisa yo konte al fè nan moman an, sendikalis la ki di yo bouke konte viktim nan sektè transpò a ap eksplike. Marcelin Jean Philippe. N ap desann nan ri pave pou n ale devan palman an pou n bay yon mesaj klè a palmantè nou yo ki konpòte yo, ki fonn yo nan pouvwa egzekitif lan. E aprè n fin pale avèk palmantè yo, n ap desann vè le pouvwa jidisyè nan palè jistis lan. Nou pral depoze yon plent fòmèl kont Leta ayisyen pou l pran responsablite l fas a sitiyasyon densekirite k ap pwone anndan peyi a, dou li pote la ale lavi Romain Morancy ki se yon sendikalis, yon chofè. Bisantnè, Matisan, yon zòn frajil kote yon klima lapèrèz gaye nan mitan moun k ap janbe limit sa a, sitwayen yo konsidere kòm kafou lanmò. Dayè, malgre prezans kèk ajan inite espesyalize ki monte lagad bò Teyat Nasyonal, senkyèm avni Bòlòs, wout Bisantnè a nètale tounen yon dezè kote plizyè enstitisyon ak ti biznis rete ak pòt fèmen. Yo pa ka fonksyone byen. Otobis nou yo, a chak fwa lè yo pral deplase kite zòn yo ye la, se tanzantan ret nan telefòn pou n konn si yo rive a destinasyon final yo. Tout nan wout, bandi ap ransone chofè nou yo. Lè yo pa pran machin yo, yo pa kidnape yo, yo pa defouye pasaje yo, ebyen se machin yo yo pran yo pote ale. Kibò? Sou zòn Matisan, Bisantnè, nou anrejistre yon pakèt ka konsa. Lè ou pran zòn Gran Nò a menm, se pa pale. Sitou nou gon trafik Wanament Pòtoprens, Kap Ayisyen Pòtoprens, son trafik noktin li ye. Ebyen jounen jodi a se tèt chaje. A chak fwa yon machin ap pran wout la la, se pou yo deplase an kòtèj e sa ki devan an se tèt chaje, se yon veritab geriya ke w ye. Tou sa se nan yon kontèks sosyo-politik ki pi difisil, kote pèsonn poko konnen kisa k ap fèt nan ka pwochen gouvènman an ki nan enpas jiskaprezan malgre pa rete anpil tan pou lekòl ta relouvri pòt li. Yon lòt tèt chaje pou anpil manman ak papa pitit ki deja ap rele anmwe kont fenomèn ensekirite sa a ki fini ak anba lavil la, prensipalman zòn Kwabosal ki toujou anba kontwòl nèg ak zam. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi anpil Jean Georges Blaise. Se nan sitiyasyon sa tout moun ap poze kesyon, ki vrè misyon lame peyi Dayiti a nan lakou peyi Dayiti, kote anpil moun te panse ke otomatikman yo te sòti avèk lame a, lame a ta pral fè wèl pou bay on kout men, men lè yo tande kisa k ap pale de lame a, tout moun vin sanse vin kòmanse pèdi lespwa nan yon moman kote ke wo eta majò lapolis la, direktè jeneral la, li menm pral rive nan bout misyon l e ensekirite a li menm l ap fè pale de li seryezman. Remobilizasyon lame, Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo, RNDDH, estime se yon milis ekip an plas la mete kanpe pou sèvi gouvènman l. RNDDH denonse konpòtman ministè defans ki daprè sa l di refize soumèt òganizasyon k ap defann dwa moun yo lis postilan yo pou ranseye sou yo davantaj pou konn kiyès ki kiyès, ki moun yo ye, ki pase yo. Pi lwen, direktè egzekitif RNDDH la, mouche Espérance, estime li pa posib pou pa gen okenn lwa kad ki defini misyon lame a. Direktè egzekitif nasyonal rezo ki di k ap defann dwa moun pa bò isit RNDDH t ap reponn kesyon kolaboratè nou Peterson Chéry. Li klè ke se. kanpe, epi n ap gade tou moun sa yo, anpil nan moun yo mete nan wo eta majò swadizan lame a, se de moun ki te enplike nan koudeta sanglan septanm 1991. Donk, lefètke lavi moun banalize nan sosyete a, lavi moun pa gen okenn enpòtans pou otorite yo, avèk ensekirite a k ap bay manda anndan peyi a. Donk, pa janm gen pwosè viktim koudeta 85 yo, nou ta di koudeta ki te dire 3 zan. Sa vin fè ke otorite yo konfòtab avèk enpinite a, se sa k fè yo tounen avèk de moun pwoblèm dwa moun, moun ki gen demele avèk lajistis. Nou kwè ke popilasyon an dwe leve kanpe kont milis sa a, paske sa montre ke otorite yo gen yon volonte pou kraze lapolis la, kraze lòt enstitisyon yo, wè lapolis la, kèlkeswa nouvo aspiran, moun k ap antre anndan lapolis la, enben responsab yo nan akademi polis la toujou pataje lis yo avèk nou. Nan ka sa a, tout demach ke nou fè pa t janm bay okenn rezilta. Alòske gen yon palman la, se palman an ki ta pou vote se lame a, sa vle di ke pou di men ki lame yo vle, men misyon lame a, men vizyon lame a, men wòl lame a, pa gen anyen, pa gen kad legal, pa gen okenn lwa ki vote nan paleman an pou kesyon nouvèl fòs sa a y ap pale. E otorite yo montre ke yo enkapab pou jere lapolis la, vwa pou jere yon dezyèm fòs. Ki konn wòl, misyon avèk manda lame sa a. Li koute anpil lajan, peyi a pa gen mwayen pou gen yon enstitisyon polis la ki la e k ap travay avèk zong. Lòt aktè yo nan chèn peyi a se menm bagay. Donk se pa lame ki pral rezoud pwoblèm ensekirite ke w genyen jounen jodi a anndan peyi a. Dayè se pa wòl lame a. E pou nou menm se yon milis ke otorite yo met kanpe pou fon sèl avèk gang yo ke y ap alimante, y ap bay lajan avèk zam pou kraze so popilasyon an. E nan sans sa, palman li menm pa t dwe kite milis sa kanpe paske yo menm se yo la pou yo travay nan enterè, pou yo ta travay nan enterè popilasyon an, malerezman yo aksepte, yo mete a devan tout sa egzekitif la ap fè epi yon fon sèl tou pou ki mete peyi a nan eta ke li ye a. Vwala, jan nou t ap tande l lan, Pierre Espérance ki t ap pale nan non rnddh, Rezo Nasyonal ki di k ap defann dwa moun sou kreyasyon nouvèl fòs lame a. Nan kesyon politik, dezòmè, senatè Joseph Lambert, papa tounen, pase nan opozisyon ak prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Men nan esplikasyon l bay, li manke klè. Se pa yon opozisyon ke w pral jwenn li avèk gwoup nan lari, kraze brize, k ap mande aba, men sanble se yon opozisyon en dous, en cho. Kesyon pòs premye minis lan se rezon ki ta lakòz divòs sa ant senatè Sidès lan avèk chèf leta Jovenel Moïse. Ki vrè rezon ki ta lakòz senatè a fè koub 90 degre sa a? Nan kisa demach senatè Lambert lan ta ka ede ranfòse opozisyon an? Oubyen ak kisa nou ta dwe atann nou lè n konsidere divès konpòtman senatè Sidès lan ki te pwoklame tèt li kòm zannimo politik? Johnny Ferdinand ap retounen sou kèk desizyon donk menm jan senatè Joseph Lambert abitye pran pandan 10 dènye lane yo zanmi oditè. Ke w. Non Joseph Lambert pa ka pa di w anyen nan sa k konsène politik nan peyi Dayiti. Sila a ki rele tèt li animal politik la make nan fason pa l kèk gran moman nan vi politik ayisyèn lan, sitou pandan 10 dènye ane sa yo. Ansyen depite, 2 fwa senatè repiblik, nèg Lamontay la, seksyon kominal vil Jakmèl, se yonn nan politisyen ayisyen ou ta kapab di ki metrize yon seri kou nan politik la pa bò isit. Gwo potorik gason depatman Sidès la sanse konstwi repitasyon politik sa nan lane 2006 pou rive 2012. Senatè repiblik, Joseph Lambert t ap mennen nan epòk sa majorite ki t ap apiye prezidan Preval nan nivo gran kò a. Soti nan tonbe Jacques Edouard Alexis jouska nominasyon Jean Max Bellerive kòm premye minis, pase nan chavire Michel Duvivier Pierre-Louis, nou sonje sa tankou jodi a, konba ak aksyon politik agwonòm lan. Nou nan lane 2010. Manda René Préval pa twò lwen fini. Menm jan ak kèk lòt ansyen prezidan, mesye Préval swete pase.